Hey guys! Kòman nou ye? Mwen, avan yè m poste yon foto de yon nèg ki fèt, ki mache pa sou do l. Epi m gade foto a, m fè, wow, kòman misye pipi? Paske m wè peni l sou devan l anlè. M di, men kòman misye al nan twalèt? And mwen gade, m wè genyen The Mercy Ship, ki se yon konpayi, ki se yon ONG kretyen, ki ap mache fè operasyon pou moun andikape atravè lemond, and ki pran l, ki chanje lavi l, ki mete l kanpe sou de pye l. M poste li. And of course, avèk yon tit trè pwovokatè. Chè zonbifikatè. Men sa moun k ap sèvi Jezi blan an yo fè. Nou menm montre m sa nou fè. Tousuit aprè, gen yon medsen ki ap travay nan lopital Dikini ki voye foto jan de operasyon sa yo ke yo fè a. E maten an yo poze l pou mwen, yo, maten an m poste l. Of course, tit mwen ankò, trè pwovokatè. Hey! Zonbifikatè. Men sa moun k ap sèvi Jezi blan an yo nan lopital Dikini fè. Montre m sa w fè. Now, ban m rektifye pou ou kèlke ti bagay, guys. Premyèman, se pa ke mwen konnen Jezi se blan li ye. Ok? Lè l te pran fòm moun ni, daprè sa Labib rakonte, enben l te pran fòm moun koulè moun nan zòn yo. And of course, nou tout konnen nan listwa lontan, e tout zòn sa a se te Lafrik. Of course, yo vin chanje, yo rele l Mwayen Oryan, rans tenten, but tout zòn sa a se Lafrik. So, nou anfòm avèk sa. Moun k ap vin di m Jezi blan, Jezi sesi. Sepandan, si w ap gade fim Jezi yo fè kounye la yo, se nòmal pou w gade l pou w di Jezi blan. Pou ki rezon? Moun ki ekri fim nan se yon blan l ye. Moun ki finanse fim nan se yon blan l ye. Moun k ap chache moun pou jwe nan fim nan se yon blan l ye. So pa konsekan, l ap pran zanmi blan l yo pou l peye pou jwe fim nan. So, si ou ka fè Jezi nwa tou wi. Ou ka fè Jezi grimo tou wi. Met lajan, met grenn sou ou, ekri yon fim, epi kounye a finanse l, pran zanmi w ki nwa, fè l jwe fim nan, epi fè l popilè tou pou tout moun ka wè Jezi nwa. Ok? But sepandan, mwen konnen ke Labib di, pa gen yon moun ki ka bay yon imaj a Bondye. A yon pwen ke lè Bondye, Moyiz te fè fas avèk Bondye nan, sou mon de Sinayi, li te di l, vire figi w, paske ou pa ka wè m. So, an nou serye, e antanke Johnson ke m ye a, ke m konnen m ye a, lè m di Jezi blan an, se nan tenten m ap pase mesye dam vodouyizan m yo, ki toujou ap di m, o wi, ou menm w ap sèvi yon Jezi blan k ap mete w nan esklav mantal. So, e nan tenten m jis ap pase yo lè m di Jezi blan an. Men, kite m di w, kite m ajoute pou m fini ti videyo a, m te vle fè koreksyon sa a avan. Yè m wè gen youn ki mande m pou nou fè yon deba sou vodou. Bro, ou konnen m ap janm vin foure tèt mwen nan enklo sa? Yon ti bebe 3 mwa ki fèt ka yon oungan oubyen nan yon peristil gen plis konesans ke mwen nan vodou. Sa vle di m pa konn anyen ladan. M pa pral vin fè deba avèk ou paske w ap genyen m an lagan. Men ban m di w sou kisa m ta renmen fè yon deba avèk nou. Se nou menm jèn ayisyen. Se nou menm lè vodouyizan ki ap di ke se vodou ki te ban nou endepandans nou. Se vodou ki te ede nou fè Bwa Kayiman. Se vodou ki te ede nou fè 1804. M ta renmen fè yon deba avèk nou sou lesklavaj. Èske 1804 te fèt paske se blan ki te mete nou an esklavaj? Epi nou kontan? Men èske kounyela ou pa panse ke an 2020 an nou bezwen yon lòt 1804 tou? Pa yon 1804 vyolan, men yon 1804 tou kote nou de jèn nou kapab chita pou n di 2017, Le Nouvelliste, pi gwo jounal, jounal, daily jounal nan peyi nou, ekri yon atik kote l di ke genyen 1000 moun par ane ki mouri an Ayiti ou plis. Paske nou konnen eta kondisyon peyi nou, pa gen anpil moun ki fè ak de desè. 1000 moun pa ane ou plis ki mouri an Ayiti, koz de mò yo se pa sida, Se pa kowona, se pa kolera, se pa kansè, se pa malarya. Koz de mò yo se pou y al fè yo tounen zonbi. Ò nou konnen yon zonbi se yon esklav e pi move fòm desklav ki ka genyen. Paske Desalin sot esklav li vin yon anprè. But nou poko janm wè yon zonbi ki fini epi aprè sa kounye a k di l ap poze kandida a la prezidans. So, èske nou antanke Ayisyen dwe fyè de 1804? Èske nou antanke Ayisyen dwe di ke nou se premye pèp nwa endepandan pandan ke 1000 moun par ane n ap fè tounen esklav? Se kesyon sa a m ta renmen debat avèk kèlkeswa moun nan. Sa vle di si w pran 2010 a kounyela a, ou gen 10 000 moun, 10 000 papa, 10 000 manman, 10 000 frè, 10 000 sè, 10 000 kouzen, kouzin ki mouri, 10 000 fanmi ki nan tristès, e anpil timoun ki pa gen papa kounye a. Tou senpleman paske youn quote and quote touye l, paske l pa touye l vre, l tou di l, pou l al fè l tounen zonbi. Mete fanmi sa yo nan dèt. M ap twò kontan debat sa avèk nou. E m ap twò kontan tou pou Ati Nasyonal di Vodou a kanpe pou l di, tande m byen, nou kondane zonbifikasyon. Paske yon zonbi se yon esklav li ye. Nou pa kapab an 1804, an 2020, n ap selebre 1804, pandansetan nou gen yon bann kolon kreyòl. La libète dwe konplèt e total. Si w se yon jèn Ayisyen jodi a, k ap selebre 1804, enben w dwe kont zonbifikasyon, paske zonbifikasyon se esklavaj li ye. La a m ap debat sa avèk ou. Si w se yon jèn Ayisyen ki ap mache di yo wi moun ki al legliz tankou pastè Muscadin, Gregory Toussaint, pastè Marco yo se zonbi yo ye tou, kite m di w brother, sa se de zonbi ki chwazi vin zonbi. E kite m di w brother, moun sa yo chwazi vin zonbi sa paske yo pa ta renmen vin zonbi pa w la. Paske lè ou gen yon leta ki pa ka pwoteje kont krim 1000 moun k ap mouri par ane, plis moun ke gang touye an Ayiti. Lè ou pa genyen zam pou pwoteje w kont sa, then piske fè koupe fè, then pa konsekan moun sa yo pran refij yo kote yo panse ki ka pwoteje yo a. Se sa k fè w wè ke le vodou oubyen zonbifikatè sa yo fè ke ou vin gen yon bann legliz malpwòpte, si m ka di mo a, ki rantre, si gen, if there is such a thing. Paske moun yo ap chèche pwoteje tèt yo. Zonbifikasyon fè nou pè. Jèn nan refize vin reyisi nan peyi l pandansetan, lè l rive Chili, l rive Brezil, li kontan pou l reyisi paske l pè pou n pa fè l tounen zonbi, pou n pa fè l vin tounen esklav, pou moun ki plis pa t konn li nan peyi l la, pou moun ki pa t plis eklere nan zòn li a, met kòd nan kou l, met chèn nan kou l, fè l al travay latè. So, jèn Ayisyen, wè m ekri pou m di sa m ap di a. Zonbi ke vodou fè a, konplètman de vodou ke Jezi fè a. So w ap vin di m, o wi, moun legliz yo se zonbi yo ye tou. Yes, m dakò. Gon bann ladan yo ki jis antre, ki obeyi ak pastè jan yo vle. But kite m di w, brother, y al lakay yo, yo fè manje bay pitit yo, y al lakay yo, yo vote, y al lakay yo, yo kontribiye nan ekonomi peyi nou, y al lakay yo, yo travay pou leta, y al lakay yo, zonbi Jezi kreye yo. Men zonbi ke vodou kreye a, nou elimine yon pwofesè. Nou elimine yon nèg ki te ka vin prezidan Dayiti k retire nou nan radòt sa n ye la. Nou elimine yon jèn fi k te ka marye k fè de pitit ki chanje peyi nou. Nou elimine de frè, nou elimine de zanmi, nou elimine de pitit. So, si w pare pou fè yon deba avè m sou esklavaj, si w pare pou fè yon deba avèk mwen sou kolon kreyòl ke n gen kounyela yo, m ap pale avèk ou. Si w pare pou fè yon deba avèk mwen, pou nou di, tande m byen brother, fòk Ati Nasyonal Dayiti a, an tèm de vodou, kanpe l di ke nou kondane moun sa yo, franj gwoup sa yo, ki nan vodou a, k ap fè zonbi. Si w pare pou n pale konvèsasyon sa yo, si w pare avèk mwen pou nou di, tande m byen, lè se blan ki mete n nan esklavaj, nou choute yo, nou boule, nou kase kay, nou boule tèt. Men kounyela nou pa nan peryòd kouman boule kay, koupe tèt, rache, boule kay ankò, whatever sa li ye a. Nou nan peryòd pou nou pasifikman pale, di ke fòk pratik sa sispann. Paske, piske ansyen atik mouri a di ke se fòm de jistis pa yo. Vrèman? W ap mande pou peyi nou gen jistis epi w gen yon lòt gwoup de moun k ap pratike jistis pa e jistis pa yo a se touye yo mete yo nan esklavaj? An nou serye mesye dam. Of course m konnen anpil nan nou pè pale konvèsasyon sa yo. M wè gon bann nan nou k ap di m ke Johnson yo pral touye w. Anyway, but si yo pou tiye m paske mwen menm mwen di ke zonbifikasyon se yon fòm desklavaj e n ap selebre 1804 nou pa dwe gen esklav toujou, enben m dakò. Bòn joune. I love you guys. Mwah!